Nou pa konn ki jan dosye a. Nou pa konn ki jan dosye a ye. Nou tout rejwi de arestasyon Carel Pèdre. Nou gen pwoblèm. Koze views sa sou Facebook, koze views sou TikTok sa fè n vin mechan. E mwen. Bonjour, bonsoir. Sa depan lè ou pral gade ti video sa. Mezanmi aba koze fè views sou Facebook ak TikTok preske fè nou pa moun ankò. Nou pa vin gen okenn sansibilite. Nou pale nan nenpòt bagay, nou di nenpòt kwa pou moun ka gade nou. Pa gen yon diferans ant entèlektyèl avèk moun ki letre ankò. Nou tout aji menm jan, nou tout bay enfòmasyon menm jan, jis pou moun ka kouri, pou nou ka kouri bay yon view, pou nou ka kouri bay yon enfòmasyon, pou nou fè views, pou nou fè kòb. M sezi yè, m etone tou. M wè yo arete Carel Pèdre, m wè avèk ki kontantman moun ki swadizan entèlektyèl yo, moun ki swadizan jounalis pwofesyonèl yo, y ap bay enfòmasyon sa. Se kòmsi yo rejwi davwa ke yo arete yon Ayisyen parèy yo pou vyolans domestik. Kòmsi yo kontan arete Carel Pèdre, y ap ri, y ap griyen dan yo, jis y ap bay enfòmasyon. Di pa gen okenn sansiblite ankò. Ospitalite lakay Ayisyen prèske sanse prèske disparèt. Pou n ka gen views, pou n ka fè degouden. Men si se konsa nou ye, ki diferans ki gen ant nou menm avèk Babekyou? Ki diferans ki genyen ant nou menm avèk Lanmò 100 jou? Ki diferans ki genyen ant nou menm avèk Krisla? Paske moun nèg sa yo, y ap detwi Ayiti, y ap vòlè, y ap fè kidnaping, e nou menm ki nan nivo swadizan entèlektyèl la, n ap detwi pwòp moun ki sanble avè nou, pwòp moun k ap evolye nan menm milye avèk nou. Se pa ke m ap defann Carel Pèdre paske m pa t janm pataje menm mikwo avè l lè m te Pòtoprens. Men c'est un journaliste culturel. Tout le monde le connaît. Epi tou, kisa k vyolans domestik la tou? Nou pa menm gen tout enfòmasyon an menm. Ban m di nou, sa ka rive nenpòt gason wi. Pa fòseman se frape gason frape fi a non, oubyen frape pitit ou, frape moun nan kay la non. Fi isi Ozetazini ka fè bri, li bwose pwòp tèt pa li, li rele lapolis yo arete w wi. Depi w ap viv avèk yon fi anndan kay, ou ka viktim de sa. Depi w ap viv avèk pitit ou, w ap viv avèk yon fi anndan kay, ou ka viktim vyolans domestik, yo ka arete w pou sa. Imaginez-vous bien, ou nan kou, w ap fè yon ti pale a fi a, fi a moute l fè skandal, epi li blese pwòp tèt pa l. Li rele lapolis, y ap arete w wi. E nan tit arestasyon an te ke yo arete w pou vyolans domestik wi. Gason pa konnen pou rejwi de sa. Nou prèske pa imanis ankò. Nou vin dezimanize nan koze Facebook, nan koze views. Kòman ou fè rejwi pou davwa ke yo arete Ayisyen parèy ou a? Kòman w ap fè rejwi davwa ke ICE arete pwòp Ayisyen parèy ou? Nou tèlman vin pa moun. Arestasyon Fantom fè plis bwi ke liberasyon l. Nou plis kontan nan malè Ayisyen parèy nou, olye n rejwi de yon viktwa oubyen de reyisit yon pwòp Ayisyen parèy nou. E nou vle pou etranje respekte nou, renmen nou, a kisa yo pral renmen nou an? Men fòk gen yon ti kras mounite lakay nou. Nou pa sispann rejwi de malè moun. Sispann rejwi de echèk moun. Se sa ki enpòtan an. Entèlektyèl la se sa ki pral diferansye w avèk lòt moun nan. Nou tout aji menm jan. M gade tout refleksyon nou nèt, nou tout aji menm jan. Nou kontan yo arete paske misye gen non. Paske l fè efò l nan nivo, nou kontan yo arete l. Mezanmi. Kilè n ap pran konsyans? Se konsyans pou chanje Ayiti. Konsyans pou pran, konsyans pou m pran, konsyans pou pran. Pou n aprann renmen len lòt. Pou n aprann konnen soufrans X se menm soufrans pou Y. Soufrans pa w soufrans pa m nan tou. Lè m nan sitiyasyon difisil. Se ou menm ki ladan l tou. Se sa fè pifò nan nou te kouri al vote kont moun Biden, davwa ke moun Biden, pou yo ka depòte moun Biden jodi a menm vòt sa kont nou an wi. Nou tèlman konn tèt nou sèl, nou tèlman egoyis, nou tèlman vin mechan. An ap, w ap rejwi de arestasyon Carel Pèd mon frè. E se jounalis parèy ou. W ap rejwi de Carel Pèd tout tan l ap fè emisyon sou se ke emisyon ou fè tou. W ap rejwenn yon moun ki sanble avè w, prèske nan menm liy avè w. Ou pa bezwen fanmi w non, men sot nan menm liy avè w. Li se yon jounalis kiltirèl, se yon jounalis kiltirèl tou. Li se yon entèlektyèl, ou di w se entèlektyèl tou. E malè rive l ou kontan. Si se yon etranje, pa egzanp, lè yon malè rive yon atis ameriken, lè lòt atis ameriken an moute, se di I'm sorry, se sa l di, I'm sorry. Si se yon fransè, li di je suis désolé. Epi l ap esplike sa. Li pa ko bay enfòmasyon non, li pa konn ki jan dosye a. Nou pa konn ki jan dosye a ye. Nou tout rejwi de arestasyon Carel Pèdi. Nou gen pwoblèm. Koze views sa sou Facebook, di nou sa klè. Si nou pa chanje atitid, pa gen diferans ant nou menm avèk gang Ayiti yo. Avèk gang Ayiti yo sa fè pou yo ka fè kòb, nou menm n ap detwi, nou kontan de malè yon moun, n ap detwi moun ki sanble avè nou pou nou ka fè kòb tou. Pa gen diferans ant nou. M swete nou chanje mantalite nou, m swete Bondye pale nan kè nou pou n aprann solidarize nou, pou n aprann konnen nou tout se frè ak sè. Malè Carel pèd la se malè pa m li ye tou. E m di nou sa, depi w ap viv nan kay avèk fi, lapolis ka arete w nenpòt ki lè pou domestic violence. Klè, paske fi a ka blese pwòp tèt pa l. E l di se ou ki blese l y ap arete w. Men konsa tou n ap di mesye yo fè anpil pridans. Lè fi a pale anpil anndan kay la, vire kite kay la ba li. Kite kay la ba li. Chèche gen metriz nou pou tenten sa pa rive nou. Pou egri, moun ki bezwen fè views, pa pale mal de nou. Mèsi anpil. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye fè Ayiti pran, ke chak Ayisyen pran konsyans pou yo sispann panse mal, pou yo sispann rejwi nan malè yon lòt. Mèsi anpil.